Bonswa tout moun, bonswa fanatik yo, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout anfòm. Jodi a la nou nan cho avèk atis Fot Mechan. Kòm nou konnen l deja, non pa m se Sulman Android. Nou prale, nou pral salye atis la, pou atis la di nou kilès li ye, paske gen anpil tole k ap fèt sou rezo a, gen anpil nèg k ap konpare ansanm avèk atis la, yo menm vle konprann pou yo blaze atis la. Nou pral tande kilès ki atis la. Atis la bonswa, sa k ap fèt? Ah sa k ap fèt, tout bagay anfòm ou konnen nou se n ap met may, n ap swiv, ou konnen. Bon, jan atis la parèt, atis la nòmalman, atis la se yon bagay tèt chaje, atis la parèt avèk yon kleng sou li jodi a la, se tèt chaje. Antouka, atis la mwen byen kontan ou anfòm. Èske w ka pale nou enpe de atis la? Kilès atis la ye? E piblik yo tou, mwen just di yo atis Fot Mechan, men la mwen menm m pa konn kilès atis la ye. Atis lan kounye a la pral pale a piblik lan kilès li ye. Atis la pale enpe de ou menm. Bon, m panse ke fanatik yo konn sa deja, ke m se atis Fot Mechan, ki jwe nan Silman Andori. Gade kamera. E ki jwe nan Silman Andori, atis yo konn sa deja, men vrèman, m gen vrèman paj mwen ki se atis Fot Mechan, men m jwe nan Silman Andori. Bon, de afè bagay, so mwen m se yon nèg e konsa m ye. Sa vle di, m toujou tande granmoun mwen di, gon jan pou fon pa, gon jan pou pa fè l. Gen kèk moun ki an dwa di, panse konpare m a yon moun, sa pa tèlman bay tèt mwen pwoblèm. Paske mwen se yon nèg, m kwè nan tèt mwen. Se poutèt sa depi m ap fè chemen avèk kenpòt zanmi n ye a, depi m wè w pa sou sa, m prefere al pou kont mwen. Ou konprann sa m di w la? Paske m pa vle avèk yon moun yon kote, lè m rive pi devan, pou w pral di m ou pa ka pa, pou m ap al nan reta nan wout, m prefere fè l pou kont mwen. Ok. Ou konprann sa m di w la? Ok. Atis la, m wè te gen yon pwojè k t ap mache, pwojè a vin kanpe. Sa w konprann de pwojè a, kisa w ka di fanatik yo, paske gen fanatik ki ap soufri de rès pwojè a. Èske w ka di nou sa k pase a? Bon, sa m ap di fanatik yo, m ap di fanatik yo pa dekouraje, pwojè a gen pou l kòmanse paske fanatik yo gentan konnen se Ayisyen nou ye, li konn nan nasyon pa nou an pap pa gen ipokrit. So, depi gen ipokrit pa gen anyen k ap mache byen. Se sa k fè m mande yo anpil eskiz pou yo pran pasyans pou nou ata. Ok, jan nou tande a, fanatik yo, se konsa, atis Fot Mechan li menm ki pale enpe de moun ki te avè l yo, se ke pwojè a kanpe, nou konnen kijan bagay la ye, gen anpil ipokrit, gen anpil ipokrit nan bagay la. Donk, nou konnen kijan domèn sinema ayisyen an ye, dèfwa bagay yo vrèman difisil pou w jwenn yon moun ki vle fè wout la avè w vrèman vre. Men atis la, tande non, m t ap gade, m t ap gade sou TikTok la epi tou sou YouTube, m wè kote gen yon piti ki kanpe ki sanble ki te ansanm avèk atis la oubyen k ap voye moute di ke li pi fre. Sa w ka di de piti sa? Hein? Monchè, m ap di w byen, m swiv sa tou, men piti sa pa yon piti ki tèlman enterese m. Paske se pa tout chen k jape, m toujou tande granmoun mwen di sa, e pa tout chen k jape ou gad dèyè. M toujou di fanatik mwen yo konsa, mete yon moun anfas mwen ki ka domine m. Egzakteman. Konn sa m di w la? Pa mete yon moun ki pa ka domine m. Se janm ou mete yon moun anfas mwen, m konnen k ka bif mwen, m ka bif li. M ap resevwa bif sa. Men yon moun ki pa ka bif mwen, yon moun k ap abiye chak ane, k ap tann lè gon fèt pou sòti, pa ka anfas Fot Mechan. Konn sa m di w la? La gen yon bagay ou di la ki pozitif. Antouka, m kwè piti a ap wè videyo a. Piti a, alò m pa konnen. Kòm atis la di li pa gen tan a pèdi pou l nan bif avè w, paske ou pa gen pwa pou atis la, ok? Ou pa gen pwa pou atis la, donk atis la di w sa. Antoulèka, nou pa konnen si piti a ap reponn, men pi devan n a konnen. Ok. Epi, eskize, sa m ap di piti a tou, chache moun pou l bif. Ou konprann sa m di w la? Paske mwen pa, m pa moun, li pa moun ki ka bif avè m. Chache moun pou l bif. Ok. Atis la kounye a la, nou vle kounye a pou w di fanatik yo, pwojè ou pral fè a, e kilè yo espere jwenn pwojè a, èske pwojè a nan wout? Bon, sa m ap di fanatik yo, yo mèt rete tann pwojè a ap vini, m ap vin an granmoun sou yo lè m ap vini. Se sa k fè m on ti jan, m pa vle fè ba yo vye bagay pou kè yo pa kontan. Alò, ou pran tan pou travay, m pran tan pou m travay, men w ap pote yon bon rezilta. Yeah man, men depi travay m ap travay, m ap ba yo moun ki vle avè yo, moun y ap renmen, ou konn sa m di w la? Se pa ipokrit yo pral wè jodi, demen si Dye vle yo p ap wè yo ankò. Ou konn sa m di w la? Bon, ipokrit yo, vrèman fanatik yo konnen, e nou tout se Ayisyen se vre, men. andedan sinema a, gen anpil ipokrit vrèman. Ipokrit yo, dèfwa yo menm yo pran pòz se yo menm ki pi bon moun. Pou otan se rat mòde soufle yo ye. Bon, fanatik yo konnen sa. E antouka, pa gen pwoblèm, fanatik yo. Ok, fanatik yo tande ke avèk pwòp bouch ou, ou di ke pwojè a nan wout, alò pran yon ti pasyans fanatik yo, atis la ap vini an granmoun, an granmoun, pa gen pwoblèm. Antouka, atis la, nou kontan nou te avèw jodi a, ou te aksepte envitasyon nou, donk ki dènye mo wap kite pou fanatik yo? Bon, sa map kite pou fanatik mwen yo, e sa m vle di nou jodi a, ti jèn k ap tande m, kit li se fi li te gason, pa koute nan sa moun ap di. Panse a tèt ou. Konprann mwen? Pa koute moun k ap di w, pa koute yon zanmi k di n a fè sa demen. Pa koute yon zanmi k ap di ann pa ale, si w wè w prale, ale. Panse a tèt ou. E m ap ban nou ti mesye m yo, lage swag pou tout nèg gad gen je sou nou menm jan yo gen je sou mwen an. Menm lè yo pa ka rive sou mwen vre, men bat pou yo gen je sou nou tou. Anpil love. Bon, antouka, pa gen pwoblèm fanatik yo, nou tande deja kisa atis lan di. M panse n ap wè nan yon pwochèn videyo. Abòne, pataje videyo sa pou plis moun konnen kilès ki atis la. Tchaw tchaw, se te Sulman Android. Anpil love. Anpil love.